Bonjou tout moun! Jodi a m gen yon zanmi mwen ki rele Nelson e nou pral konnen kisa ki rèv li e kisa l vle akonpli nan lavi a. Prepare 10 kesyon pou li. Nimewo 1, Kisa ki rèv ou? Rèv pa m pou m ta devni yon star. Kisa ke w bezwen pou kòmanse fè sa? M ta bezwen moun k ap ede m, pou ka ban m kèk ti konsèy paske sèl mwen menm m pa ka fè sa e lespri m twò fèb pou sa, fò m ta jwenn moun ki ta pou ede m, k ap di lè m ekri sa pou moun nan ta di m non sa pa bon men tèl sa pou m mete. E sèl sa m bezwen pou m ta jwenn moun k ap ede m epi pou m ta jwenn kameramann bay so pou ka ede m fè sa. Kisa k ap anpeche w ki fè w pa ka fè sa? E peyi a tou, fò m ta bezwen stidyo, bagay pou m ta fè l paske la ou ta sot nan lari a la, w ap mache ou pa menm annafè avèk moun ou tande yo tiye w. Se sa fè akoz de ensekirite peyi a paske pa gon bon moun k ap dirije peyi a vre. Si peyi a te gon bon prezidan bagay pa t ap gen tout bagay sa yo. Si w te gen yon ve sa l t ap ye? M ta swete vini yon gran aktè. Rakonte moun k ap gade w yo kòman l ye pou viv ann Ayiti. Viv ann Ayiti, fòk ou travay di, fòk ou leve bonè, si w pa gen 5 goud ou pa ka manje, fò w travay pou w al travay aswè pou w ka travay pou w ka manje, paske si w pa travay e mande w pral mande nan lari a pou w ka manje, paske fòk ou leve bonè pou w travay, bay pitit pou w okipe, fòk si w travay pou w ka peye lekòl pitit ou, pou w okipe fanmi an tou. Si te gen yon bagay ou te ka chanje nan peyi w, sa l t ap ye? Sa m ta renmen chanje nan peyi m, pou ta gen yon bon prezidan avèk pou ta pou yo te ka jere ensekirite a pi byen, lapolis yo bagay tou, pou yo te ka ban nou plis sekirite. Di Ayiti nan yon mo. Bèl Ayiti manmi cheri. Pale de tèt ou. M grandi a manman m, se manman m ki peye lekòl mwen, ki fè tout bagay. So mwen nan klas m rive a se akoz de manman m paske pa m. Ki klas wap fè menm ti? Uityèm. Alèz. Paske pa m pat fin tèlman bagay pa m te sou vakabon li pat fin sou bagay depi m piti manman nik fè m a laj de 1 an misye pran m li mennen m andeyò al viv ak grann mwen konnya lè m vin grandi apati de twazan katran bagay m vin ap panse a manman m vin chèche manman m sa fè yo mennen m isi bay manman m. Ki laj ou? 16 ans. Nan endistri ayisyen an, kiyès ke ou gade ou di sa se moun pa ou ke ki modèl ou, ke w renmen anpil? Li ka manman w, li ka yon atis. Li ka yon aktè tou. So, m plis renmen T-Vaz. Dekri tèt ou nan yon mo. So, m son komedyen. Èske gen yon dènye pawòl ou ta renmen di moun yo k ap gade w? Pou peyi a ta chanje, pou ta gen, pou pwoblèm ensekirite a ta fini, pou moun te ka plis alèz, pou touris te ka vin vizite nou alèz, san kè kase. So abòne a chanèl sa pa bliye abòne a chanèl la men menm tou gon chanèl ki rele Clarens Lesage so kòm nou te deja tandel deja m repasel pou nou ankò.